Salut tout le monde. Bienvenue sur Ambiance Pam Network. C'est un plaisir pour moi de vous apporter les dernières informations sur les accusations contre le président Dadou Jambar. Les organisations de la FIFA viennent tout juste de remettre en cause les accusations portées contre Dadou Jambar depuis un petit moment maintenant. Ceci est la note que la FIFA envoie à la Fédération haïtienne de football. L'épée de Damoclès, qui planait depuis plusieurs jours, vient de s'abattre sur la tête de Dadou Jambar, président de la Fédération haïtienne de football. Comme pressenti depuis plusieurs jours, la FIFA a suspendu le septuagénaire, accusé de viol sur des joueurs mineurs. Ces derniers temps, plusieurs organisations de défense des droits humains appelaient à la suspension de Yves Jean-Bart, le temps que l'enquête sur les accusations de viol dont il fait l'objet soit menée, mais le natif d'Aquin ne voulait pas entendre de cette oreille, niant en bloc ces allégations publiées par le journal The Guardian, et la FIFA s'est prononcée pour contraindre l'intéressé de s'écarter de son poste pendant 90 jours. En conséquence de cette suspension, le président de la Fédération haïtienne de football est provisoirement banni de toutes les activités liées au football pour les 3 prochains mois conformément aux articles 84 et 85 du Code d'éthique de la FIFA qui annonce par ailleurs que la sanction provisoire entre en vigueur immédiatement. Notez que, cette semaine, Yves Jean-Bart a été entendu au parquet de la Croix des Bouquets et son dossier a été transmis au cabinet d'instruction pour que le juge fasse son travail et qu'une ordonnance sera sortie afin que la lumière soit totalement faite. Me Maxime Augustin a également rappelé qu'il n'a pas eu assez d'éléments et de preuves pour que le dossier puisse aller en état. Nous allons également vous faire écouter un petit débat que nous avons eu avec quelques personnes. Wi, ebyen se sispansyon prezidan Federasyon Ayisyèn Foutbòl lan, doktè Yves Jean Bart, pa la FIFA. Wi. E m panse ke 90 jou. Wi. M panse daprè atik 84, 85 ki genyen nan kòd règleman FIFA a, kòd etik e pwofesyonèl. Pwofesyonèl lan. E m panse pou ankèt lan, e pa gen okenn fòs kote, ou mande pou prezidan an mete l de kote. Se vre genyen posiblite, gon fenèt wi pou l ale an apèl. Alò li san apèl, m kwè, li san apèl, men yo ba l posiblite konsa pou l fè apèl. M panse ke prezidan chanm ki pral mennen enstriksyon an, se li ki pral genyen e pou di wi ou non, èske apèl lan l ap, l ap Komisyon detik la, li endepandan de la FIFA. Li endepandan. Li pa sou kontwòl, e pa FIFA k ap kontwole l, k ap di sa pou l fè. Sa vle di se yo menm k ap deside pou kò. Alò, m kwè se yon komisyon ki vote, ki di bon, e nan tèl dosye, men ki moun, men ki moun, men ki moun nou delege pou mennen ankèt. M panse ke yo pral fòme yon komite, komite k ap gen yon prezidan ladan l, l ap gen yon delege. M kwè se anviwon 3 moun li ta sipoze genyen. M panse ke nou pral genyen jisteman pou n dechifre. E gon konfrè ki pwomèt nou ke li ka pataje kèk ti enfòmasyon sou dosye sa a avèk nou, Frédéric Emile. Petèt se apre poz la misye pral gen chans pou l ban nou plis ti detay li genyen otou de atik 84, 85 sou règleman FIFA a e ki petèt posiblite, alò kiyès apre 90 jou, alò apre yo fin mete Dadou sou kote, kiyès ki pral genyen e pou pran tèt federasyon an ann atandan, èske yo gentan dezinye l? Non, non, jiska prezan, m panse ap gon swit. Wi, pral gon swit. Wi, ki pral detèmine tou. Oubyen èske se tout komite yo pral mete sou kote, paske sispisyon an, li pa sèlman otou de prezidan federasyon an, gen anpil moun yo te tande, e se vre gen coach ladan l, genyen manm federasyon an tande ladan l. M panse ke se yon dosye k ap fè kou li, e se menm jan rnddh tou ki te mete, ki met bouch li nan koze a, e li te pale an pèsòn avèk prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, konsènan pitit li gen avèk jwez ki genyen, pitit la gen 20 tan kounye an, m panse ke pitit la ki ap viv Repiblik Dominikèn. Nou pral genyen anpil dosye pou n pale otou de dosye prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, Frédéric Emile. Jan w di l lan, se yon dosye ki vrèman, m te ka di sa, deranje foutbòl ayisyen an. M panse foutbòl la sipoze deranje. Non, kèlkeswa fason an li deranje. Li pa deranje pou kisa, paske kèlkeswa fason an li deranje. Kèlkeswa fason an. Men rezon k fè m di w sa, piske foutbòl li pa an aktivite pa rapò avèk kowonaviris lan, e li vin yon gen anplis pou foutbòl lan. Men dot lòt bagay tou, m panse ke petèt li ka yon lòt fenèt ki ouvri e pou petèt genyen, bon, m pa konnen, menm jan anpil moun ki di, bon, pa rapò avèk Dadou ki genyen plis de 20 tan anndan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, pa gen plan de devlopman, pa gen anyen, bon, san teni kont genyen anpil lòt ti aktivite ki fèt pa prezidan Fédération Haïtienne de Football. M panse nou pral genyen chans pou nou wè sa avèk konfrè a enpe pli ta, Frédéric Emile, pandan ke nou pral. E Jasmin Fritzner. Alo, yes, wi, wi. Sylvain. Wi, wi, Jasmin Fritzner, bon, e ou nan emisyon Vision Sport, e menm jan avèk nou, mwen avèk Frédéric Emile, e bon, e s on emisyon petèt ki pral kanpe sou akizasyon prezidan Fédération Haïtienne de Football, e nou pral gen jisteman pou nou pale tou sou sispansyon prezidan Fédération Haïtienne de Football pou 90 jou. Nou pral wè atik 84, 85 ki pale de sispansyon an. An gwo, mwen menm m p ap ba w manti Jasmin, e Frédéric Emile avè m, nou chaje tankou lapolòy, ou menm konnen w gen ti bagay tou. Kòman nèg ye, Frédéric, kòman nèg ye, Jasmin Fritzner? Bonswa Godson Sylvain, on zanmi de longue date. Bonswa konfrè Frédéric Emile. E n ap salye tout oditè. On plezi pou n avèk yo nan spò aswè a. Epi donk pou n pale spò peyi, pou n pale spò mondyal. E n ap demare, Fritzner Jasmin, avèk kesyon akizasyon prezidan. M pa konnen si w sou bon bagay, Frédéric, avan. E n ap demare avèk akizasyon prezidan Fédération Haïtienne de Football la. Ou menm, avan nou antre nan lòt dosye, tankou òganizasyon dwa moun ki deja ekri, li p ap fè apèl kont desizyon. RDH se dènye an dat ki ekri. Finalman, ki lekti pa w pa rapò avèk akizasyon? Donk, li te ka di pa rapò avèk nan sa ki genyen an la, e vre, nou pral gade sa nou kapab fè e pa rapò avèk estati a, tout en attendant les maux du droit vont être suivis. Bon, donk li pa fè mansyon sa, bon, ta sanble nan sa l soti a la, donk prezidan l ap rete de kote. Pou kounye a la, prezidan pa gen okenn pouvwa paske li pa gen anyen li ka fè. E li oblije mete kò l sou kote. Li gen bagay li ka fè, Godson Sylvain, li gen bagay li ka fè, donk pou n antre, donk an sèn, e nan sa, paske atik 84 e alineya 2 a, se sa l di, li di ke, donk, komisyon detik lan, nan lè ke, donk, li fin pran jan de desizyon sa yo, ou gen 5 jou pou entèjete apèl. Donk, lapèl è sispansif. Paske, de tout fason, si w entèjete apèl, li vle di ke komisyon detik lan, li dwe kanpe pwovizwaman ankò. Donk, pou l ta retire, pou l ta mete an sispan Dadou Jean-Bart nan tèt federasyon ayisyèn nan, se sa l vle di. Donk, si l di l gen 5 jou, donk sa vle di si dè demen, demen madi a, oubyen dè mèkredi prezidan an li ta entèjete apèl, donk an di ke li toujou rete nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Li pa sispann ankò jiskaske apèl la vin gon bagay ke l soti ki di ke wi, n ap pouswiv. Se sa l vle di. Men, donk, si sekretè jeneral la, li menm ki dans les couloirs, dans les cuisines de la Fédération Haïtienne de Football, li soti yon nòt. 1, li di ke yo pral wè nan ki fason yo ka wè sa stati a di, epi yo pral swiv aktivite espòtiv yo, ki li menm on flay non premye plan, on flay paske stati a te deja la, e bon bagay yo pral ekri. Donk, ta sipoze gon komisyon, donk, otomatikman ki monte pou ta ranplase sa k ap di Dadou Jean Bart pandan 90 jou yo. Mwen, men sa m te vle ajoute. Men sa m te vle ajoute. Dezyèmman, li fè nou wè, yo menm, yo, kòm gen lè prezidan pa twò, atò ekip li pa twò enterese pou entèjete apèl. Donk, se depi sa yo, petèt ke ka eseye wè. E m pa konnen si w ap tande, Frédéric. Non, mwen, men sa mwen vle ajoute, paske nan ka sa, lè la FIFA li menm li sispann yon prezidan federasyon, men se menm la FIFA sa ki pral antame pwosesis pou konnen kiyès ki pral dirije federasyon an, an absans de prezidan federasyon an. Petèt avan Jasmin reponn, èske tou anndan, e m te ka di règleman federasyon an, pa genyen des articles ki pale de sa, an ka de sispansyon de prezidan federasyon ayisyèn nan, men kiyès ki pral asire, e m te ka di, la relève? Nòmalman, donk estati federasyon an, nou konnen trè byen, nou nan foutbòl la, donk yon bon ti tan ke nou konnen, li ta sipoze pou vis prezidan ki li menm ki pi ansyen an, ki ta sipoze soti o non de Garry Nicolas. Donk se Yo pale de sa, yo pale swa Garry Nicolas oubyen Varienaud Saint-Fleur. Varienaud Saint-Fleur, wi. Donk se sa l ta dwe ye. Bon, se pou m di w ke etan done ke kounye a la, sekretè jeneral la ki se Carlo Marcelin, yo pa twò klè avèk stati a, paske li ta sipoze, se yon komisyon ki ta dwe tou soti la. Men kiyès ki ta dwe an chaj pou fòme komisyon sa a? Li ta sipoze, donk Carlo Marcelin avèk, donk, lèzòm anndan Fédération Haïtienne de Football, yo monte ke yo fon. Bon, sa ki enpòtan la, donk, sa vle di ke kwizin nan li pran kou, li pa oblije chèf kwizin nan ki pran lè devan, men se tou senpleman soti yon imaj ki ka pèmèt ke nou kenbe. Paske sa sekretè jeneral lan di an, nou pral kontinye avèk aktivite foutbòl la, men kiyès ki pral kontinye avèk li? Ki jan n ap fè l? Dayè, gon estati. Si l fè apèl avèk estati a, estati a deja la. Donk, ki jan y ap fè sa? Men, kounye a la, nou rive nan faz kounye a, federasyon an li menm, petèt, alò, prezidan federasyon an li menm ka admèt a desizyon ke, m te ka di komisyon etik e FIFA li pran, li gen dwa pa chwazi fè apèl. E finalman, nòt Carlo Marcelin ki se sekretè jeneral Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan li sòti, se jis pou l montre ke yo pran nòt oubyen yo pran ak de sa ke etik lan li menm li fè sòti an. E Jasmin, pou kounye a la, bon, finalman, erezman pou foutbòl, bon, èske n ka di erezman pou foutbòl lan pa rapò avèk ti kanpe n te fè a pou kesyon kowonaviris lan, e ki petèt jwe an favè foutbòl oubyen klèb yo, e pa gen anyen ki pral kanpe, piske l te deja kanpe deja. E daprè ou, nan tout sa, Jasmin Frisner, kòman ou wè avni foutbòl la an Ayiti? Bon, avni foutbòl la te toujou rete ensèten. Se pa paske donk gen sa ki vin rive a, li te toujou rete ensèten paske pa gen yon kote dan lemond foutbòl la ap mache pou leta pa mache byen. Donk pa rapò avèk leta nou an ki an eta de feblès e donk ki prèske inegzistan, donk sa te ka etone lemond pou foutbòl nou an t ap mache byen. Men nou pa nye ke te genyen dè zefò ki t ap fèt e donk nan foutbòl lan pou wè nan ki fason yo kapab genyen yon meyè vizaj a lechèl entènasyonal, a lechèl entènasyonal. Donk nou ret kwè ke pa rapò avèk sa k rive a, petèt ke li kapab donk yon leson nan sans ke pou remotive klas foutbòl la oubyen fanmi foutbòl la, men nan kijan nou ta sipoze push leta. Paske sa fè lontan ke nou menm nou toujou wè nan vizyon pa nou, y ap pale de yon lejislasyon spòtiv ke nou menm nou konprann ki ta sipoze donk etabli depi yon bon bout tan. Ann imajine jounen jodi a la, donk se vre ta gen yon lejislasyon spòtiv nan eskandal sa oubyen swadizan sa k rive a la, donk li ta pral, li t ap kapab itil avèk foutbòl la. Itil dan le sans paske lè w pale de yon lejislasyon spòtiv ou pa t ap kapab ap fè sa yo rele tatonman nan foutbòl lan, pou si yon pwoblèm rive ladan, nou ta pral konnen. Donk, men kijan pou w aji, men kijan pou w pa aji. Se tout donk, yon lejislasyon ki ta pral mete an branl, swa pou foutbòl la devlope e konsa tou pou l estriktire. Se sa l ta pral ye. Donk, nou pa, kòmsi lè n di lejislasyon spòtiv la, pa ta pral sèlman foutbòl lan sèlman, se lespò oubyen lèspò an jeneral. Wi, piske nou konnen foutbòl la, se, m te kab di disiplin ke anpil moun gade, anpil, wi, wi, toutafè, e Jasmin Fixer. E m panse ke baliz sa yo, yo deja la, petèt yo dwa pa chwazi aplike yo, sitou n konnen e anndan federasyon an gen de règleman ki pale de sa, e an ka de sispansyon, an ka de enkapasite oubyen ta gon pwoblèm o nivo de federasyon an, m panse genyen de baliz ki trete sa e Jasmin Fritzner. E nou konnen e Jasmin akizasyon yo, se vre e Dadou jodi an nou pa ka pale l kòm prezidan federasyon an an atandan, pa rapò avèk nòt sa a ki mete kò l sou kote. Men nan nòt rnddh lan li sòti an, yo fè konnen ke yo te fè ti pale avèk prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ki avwe yo vrèman li ta gen relasyon avèk jwez e nan alò ki de jwez petèt youn ladan yo ki ta ansent pou li. E k ap jwe nan l'AS Tigres de Léogâne kwè, Se Anacaona. Anacaona. Se manman pitit li menm. E yo ta fè konnen ke pitit lan li fèt, e pitit lan tou ki nan tè vwazin, ki se Repiblik Dominikèn, e ki aktyèlman la gen 20 lanne. Èske ou panse se sou sa yo pral petèt mennen ankèt lan oubyen gen de ti dosye ou menm ou genyen nan men w yo ka, y ap rive sou li? Bon, nòmalman, mwen menm, Godson Sylvain, donk, menm si m ta gen dosye nan men m kòm yon sitwayen konsekan, yon jounalis, m t ap pito, donk, si m te kapab erije m an pati sivil, m t ap fè l. Oubyen ou lonje l ba, ou lonje l ba Molina, paske mwen Molina. Non, nou pa vrèman gen ankenn anyen nan men nou, men sof ke nou te konnen kòmsi nan foutbòl la, gen de bagay ki pa ap vrèman mache twò byen, ou konprann? But nou te konn ap swiv, petèt ke nou te kapab genyen, e donk de baryè, paske fò n dakò ke, donk, yon jounalis anketè, se pa yon mens afè. Se pa yon jounalis ki ap vini sou le teren oubyen k ap mete yon dosye deyò, ki ap jis annik vin rive jis pou mete dosye a deyò. Li gen agimantè e li gen de bagay nan men l. Donk, pou tounen nan sa ou di an, RNDDH, donk pa bliye se Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ki li menm te ekri RNDDH pou l te dilijante e donk yon ankèt, pou l te monte yon ankèt sou sa, donk, e donk Romain Molina avèk konfrè li, li menm jisteman te, e donk soti yon nòt oubyen ki te soti yon atik dan, m ta kab di, The Guardian, ki se yon jounal trè koni an Angletè. Donk lè yo boure je gade, yo vin wè ke yo deklare ke misye Jean Bart, li menm li genyen, donk, li genyen ti, m pa konnen, li genyen ti relasyon avèk kèk jwez. Ti relasyon avèk des jwez jiskaske, e donk nan plante, li arive fè mayi. Donk, on di ke, la ankò, lè pa egzanp, yon òganizasyon tankou RNDDH, ou ka toujou repwoche l de tout sa w ta dwe repwoche l. Ou ka toujou di tout sa w ta dwe di ansanm de pèsonèl oubyen moun ki ladan l. Bon, se kanmenm yon òganizasyon ki gen yon repitasyon, donk, sou le plan nasyonal e entènasyonal ki ase, e m ta kapab di, ki ase konsiderab. Paske, donk, RNDDH, li fè plizyè kou e se de kou reyisi. Donk, se sou menm bagay sa, li menm, la, l pati soulinye, donk, Molina, Molina li menm ki li menm avèk konfrè li, ki genyen espas The Guardian, pa bliye se yon jounal ki gen plis pase 100 lane. Se pa yon jounal ki jis kapab leve yon bon maten, donk pou l annik anonse yon bagay konsa. Paske youn nan bagay ki te atire atansyon m, m te ret kwè ke èske, donk, The Guardian pral fè yon nouvo milyonè ann Ayiti? Donk se sa k te toujou nan tèt mwen, pou l annik leve yon bon maten, pou l kapab mete yon bagay konsa sou yon sitwayen. Jiskaprezan n ap di, n ap pale a la, Dado Jean Bart li rete yon nèg donk ki li menm yon akize, ki jisteman kapab toujou defann tèt li. Men sa n ap di, sa n ap di, Godson Sylvain. Nou prale nan atik 46 Kòd detik FIFA, atik 46, ki pale de prèv inadmisib. M vle pou oditè yo tande byen, yo apresye sa byen. Atik 46 lan, li di les preuves ayant été obtenues par des moyens ou procédés atteintent à la dignité humaine ou ne permettant manifestement des faits pertinents doivent être refusées. Ou konn kisa sa vle di? Tou senpleman, atik 46 la di, si nenpòt ofisyèl de la FIFA, nou pale de ofisyèl de la FIFA, swa donk nou ka pale de arbit, arbit asistan, nou pale de federasyon, konfederasyon, konfederasyon dè lig, federasyon dè lig, tout bagay sa yo se dè ofisyèl de la FIFA. Li vle di klèman, si gen de prèv ki jisteman pa kapab jistifye, ki pa pètinan, nòmalman y ap refize yo. Ou konnen kisa lè komisyon detik lan deside pou l ouvri yon ankèt, mete w sou kote, ou konn kisa sa vle di? Li vle di tou senpleman prèv yo, yo manifesteman dè fè nan. Se sa l vle di. Donk, entelijamman, si yon moun w ap swiv foutbòl la lontan oubyen w konprann les couloirs juridictionnels de la FIFA, pa gen twòp chans pou mesye Dadou Jean Bart li kontinye pou l rete nan tèt federasyon an. A mwen ke, donk, lè, m ta kapab di, lè fè kontrè. Paske nou vini avèk atik 46 la, la, oditè yo kapab konprann sa. E nou te ka desann pi ba pou nou fè yo konprann atik 45 la ki pale de évaluation de la preuve. Bon, sètèn evalyasyon. Jasmin, lè a kòmanse kanni nan men nou, e ou konnen oditè yo, yo pral rele la, paske 15 minit ki rete, e sanse pou yo, e se si Frédéric chaje tankou laboulòy. E m pa konnen si w ap ajoute yon dènye bagay jis avan nou lèse w ale. Wi, sa m ap ajoute, m ap di ke nòmalman pou jodi a nan ka donk Federasyon Ayisyèn de Foutbòl lan, komisyon detik lan li mete mesye Jean Bart de kote pou 90 jou. Men li menm li kapab entèjete apèl dan lè delè de 5 jou pou l te kapab refize sa. Paske donk lè ou mete w sou kote, sa pa vle di ke ou koupab. Ou konprann sa m ap di w? Donk dosye an, antanke yon pèsonalite piblik e mondyal, Dadou Jean Bart ki se yon ofisyèl de la FIFA, sa enterese la FIFA, men il y va aussi de la justice haïtienne. Si toutfwa, donk, mesye a, li toutfwa ta soti koupab, sa pa vle di ke la jistis ayisyèn pral gen ase de prèv pou l ta jije l. Men kanmenm la jistis ayisyèn li ta dwe apwofondi sou sa. Donk, se sa. E n ap swiv dosye a. Se kanmenm on kou di, on kou di, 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 di pou le football haïtien. Paske, donk, nou genyen e plis pase 20 tan, se vre, nou pa kapab, nou parèt kòm de senp figiran sou lechèl entènasyonal. Nou te kab toujou parèt, nou pa jwe byen, nou pa bagay, yo ka toujou fè n a de men. Gen yon pèsonalite ki denye de tout, ki denye, m ta kapab di, yo akize donk, de tout amoralite, ki denye de tout sispisyon. M panse Dadou, Dadou, Dadou an swa reprezante Ayiti, kèlkeswa kote l ale. Petèt pa panse sa k rive an, se sèlman Dadou, e alò, se prèske tout yon peyi. Antouka, Yasmin, lè a jan n di l lan vrèman krannen, e liy nan wouj, oditè yo ap eseye rele la pou antre nan emisyon an. Men m pa menm kwè Frédéric ap gentan debat sa l genyen an. Men rete a la dispozisyon lajistis, e lè n bezwen w n a rele w. M pa a dispozisyon lajistis non. Anfòm, mon ami. Mèsi Godson Sylvain, mèsi Frédéric Emile. Situation. Ce fut un plaisir de vous avoir pour cet épisode. N'oubliez pas de vous abonner, aimer et partager. Cliquez également sur l'icône belle pour rester informé lorsque vous postez une nouvelle vidéo. Encore une fois, merci de votre attention. Jusqu'à la prochaine fois.